Ayiti Buzz, nou pa fè buzz, men nou rapòte tout buzz. E pou le moman la, nou menm se esklav sosyal anndan vilaj la, se a di nou. Alo, dirijan. Ok, dirijan se krapo. A, ou konnen nou la, n ap gade. Bon, sou kesyon dezameman, nou an pou pale avèk CNDDR. Men, tout sa nou fè, jan w wè chèf la sot pale la, m pa gen okenn kòmantè m ap fè sou dyalòg chèf la. Men tout sa nou fè, tout sa nou planifye, menm dosye machin nan. Nou deside nèg sa yo, n ap fè 1. E pa pè n pè, e pa fistre n fistre. Ou konn sa k se segond lan, nou trè laj nou menm. Nou deside di n ap remèt machin nan, pa e nou k bay li. Sa se yon kado n fè peyi a, akoz de maladi, lòt bagay k ap fèt. Nou deside nan nou menm nou bay machin nan. Ebyen via sa, nèg yo menm nou gade nou fè 1, nèg yo menm e 10 yo fè yo menm. 10 lan, te gen yon sèl baraj, yo double chak baraj yo. Ok? Sa vle di yo double lari a, tankou yo te bloke yon bò, yo rebloke ankò. Sa vle di nou menm 5 segond lan, e nou pa pè moun. Men tou, nou pou dyalòg. Wè sa m di w de pou de tou, nou pou dyalòg. Remèt zam nan, kijan l ye la? Ou konnen se pa sèl nou k bandi, se pa sèl nou k mafya. Ou konprann? Sa vle di, bon gade m pral pran yon egzanp avè w. Gon polisye la, yo revoke l nan lapolis, li toujou gen zam nan men l, l ap pale nan radyo, fè gran gòj. Ou konprann? Konsa se de Babekyou, ou wè e gran gòj l ap fè, m p ap opine sou misye non, men ou wè e gran gòj l ap fè. Men sèlman, m ap di sa, si misye antre anndan vilaj, nou touye misye, pa di nou touye polisye. Non, piga moun di nou touye polisye. Ok, sa nou di popilasyon an, nèg vilaj, o depan de tou, o depan de tout sa nou te ka tande, nèg vilaj gen moun k ap panse. Ok, nèg vilaj gen moun k ap panse pou yo, gen lòt bagay. Sa vle di gen plizyè estaf. Se tankou yon peyi, peyi a gen lame l, men peyi a gen moun k ap panse pou li tou. Sa vle di tout moun nèt ap chache yon pòt de sòti. Fòk dirijan leta yo, gen bagay nou ka evite. M ap di nou sa, bagay yo pa ka fèt sèlman pa lèfòs. Si n ap fè l pa fòs, ou konnen yo di leta pa janm pèdi. An verite, leta k t ap pèdi. Pou jan 5 segond prepare l la, an verite, leta k t ap pèdi mwen menm. Wè sa m di w lan? Mwen, nou pare a tout fòm. Ok? Ah, bon, ou wè n pa gen zam, monchè. Ou wè n pa gen zam. Bon pou twò bagay, bon pou twò bagay. Wè la. Ah, pa gen zam. Pa gen zam, pa gen zam. Nou moute twòp, mesye, nou moute twòp. Pa gen zam. Ou konprann? Sa vle di, e bon kalachnikòv la. Bon kalachnikòv la, bon mini 14 la. E pa mini 14 pèpè. Ou konprann? Bon M30. Ok, gen de kesyon ke depi m pa konn si w ka reponn kesyon e oubyen èske se la pou reponn. Èske ki bò rasanble? Ki bò, èske se men nou soti nan rasanble? Sa se 5 segond k ap reponn ou. Ou konnen nou òganize nou menm. Ou konnen Ayiti, se tankou yon bagay nou òganize. Yeah. Tout sa k sipoze pale. Talè la, pa gen pwoblèm. Ok. Ann kòmanse avèk Babekyou, e di misye verite, misye klè. Misye di ke depi ke yo ba l otorizasyon, l ap pran team li, epi l ap mete w deyò, donk nan vilaj li. Ki repons w ap ba misye? Bon, misye li menm, repons m ap ba l la. Bon, lapolis mèt ba l cha a. Mwen menm m responsab pou m ba l bal pou l vini wi. Ah, reponn pou mwen 5 segond. Reponn. M prè pou m ba l bal pou l vini. Paske m tande l di konsa, lè polis al fè imaj nan geto, yo ba yon chayè 32 bal. M gen trè pou lè m bal yo gen 5 segond prè pou l ba yo bal pou yo vin atake nou. Donk tèlman w gen bal ou menm. Wi, m gen sa. Konbyen, koute, konbyen jou krapo ka goumen? W ap goumen san kanpe? Bon, jou, m pa ka konn konbyen jou m ka fè m ap viv. Non, tande, se pa kesyon viv, se Toutan n ap viv, n ap goumen. 1 an, 1 an, 1 an. A pa 1 an, mwen. Toutan n ap viv. Toutotan m ap viv e toutotan m ap gen bal pou m goumen. Wi. Ok. 30 segonn, ann fè yon ti pale. E jodi a, tout moun wè Vilaj de Dye jan ou wè l la. Yon zòn kote ke gen bandi ki pran zòn sa an otaj. Gen chèf de gang ki pran zòn sa an otaj. Reyalite Vilaj de Dye, ki lè ou kòmanse ou panse ke fòk ou pran zam, ki laj ou gen 5 segonn? Bon, 22 zan. 22 zan. Apati de ki lè ou di ke fòk ou pran zam pou defann tèt ou, pou defann lavi w? Bon, m pa gen lè a nan tèt mwen non. Ok. Kisa k te fè w rive kòm ta di w, pou di jodi a ou kanpe, ou gen zam nan men w? Ki rezon? Nèg Pilat. Nèg sa yo konnen nèg sa yo inosan yo toujou ap tire. Ok. Te gon kouzen m ki t ap soti, yo te tire kouzen m, yo te di l anba gadèl li ye. Ok. Tandiske levanjil li ye. Kounya la, yo vini yo tiye yon bon zanmi m. Kounya, m di mwen m p ap mouri bwa kwaze, pito m mouri pou sa m konnen. Ok. Donk depi lè sa w deside ou di ou p ap kite nèg monte sou ou ankò? Deja. Ok. Kisa, èske jan w kanpe a kòm chèf, e kisa sa rapòte w? Èske jodi a w gen kay? Èske w gen machin? Kisa sa rapòte w? Kijan w viv? Bon, nou gen tout bagay sa yo nèt, men sa n genyen plis se bal a zam. Ou gen bal avèk zam ki plis? Wi. Bon, ou pa gen pwoblèm kay, ou pa gen pwoblèm manje, ou pa gen pwoblèm dòmi, ou pa gen pwoblèm sa menm ditou? Non, nou pa gen pwoblèm sa yo. Ok, èske w ede moun? Kisa nou fè nan zòn nan? Bon, ede moun nan, e sa n fè plis wi. Ok. Tout lè n te konn ap sezi kamyon machandiz sou Bisantnè, e pèp la n ap bay yo tout bagay nèt. Ok. Lè nou sezi yon kamyon machandiz, ki jan nou fè avè l? Sa n fè avè l? Èske nou fè videyo separe l bay pèp la? Kisa k pase lè nou sezi yon kamyon machandiz? Nou separe l bay pèp la. Ok. E se li k fè ke jodi a pèp la kanpe avè nou tou? Wi, pèp la kanpe avè nou. Sa k fè gen de twa moun k ap soti la, e paske cha a gon pakèt nèg Pilat ladan, depi moun yo ap soti, yo tire sou yo. Y arete yo. Imajine w byen, èske w panse gon nèg a zam pandan cha deyò a pral pase devan cha a? Kenbe, kenbe. Chak moun k ap soti, y arete l. Men yo akize nou tou kòm moun k ap tire sou moun, ki fè ke ta pral gen anpil pwoblèm nan zòn Bisantnè an. Moun ki pa gen anyen a wè avèk pwoblèm nou an. Nou gen pwoblèm avèk lapolis, men nan de sitwayen pezib ap pase, men nan yo akize nou kòm moun ki tire sou moun sa yo. Wi, n te fè sa, wi. Men e pa sa k fè n fè sa. Cha te kanpe deyò a, tout tan yo t ap tire sou moun. Egzanp, gen de antre yo bloke, yo bloke Richard Raymond, rue Joseph Janvier, rue des Casernes. Ok, kounye a n t ap ede yo bloke, kounye a nou menm nou pran 4 depatman n bloke pou yo, nou bloke pòtay. Ebyen, ok. 5 segonn, kidnapin nan, èske se yon biznis li ye pou nou? Paske kanmenm, lè yo di kidnapin, tout moun wè Vilaj de Dye. Èske ekip w la nan kidnapin? Kidnapin nan li menm, e cha k fè sa. Chak moun k ap sot nan vilaj yo arete l la, e kòb yo mande l, nenpòt 20 mil, 30 mil dola. Ou wè la gen nenpòt 12 moun Vilaj de Dye nan prizon la. E kòb yo mande yo, gon lepè yo mande 40 mil dola, gen youn yo mande 30 mil dola. Bon gen youn nou bay kòb la, yo pa lage l. Nou va di kidnapin ap fèt toujou. Yeah, e cha k ap fè kidnapin nan. Lòt semèn la m pral antre ladan wi. Ou pral antre nan kidnapin ou menm? Oh bon, polis nasyonal pwoteje sèvi l ap fè kidnapin. Fòk m ap wè sa l gen ladan. Tout kote k ap fè machin la wi. Wi. Èske kidnapin nan gen polisye ladan? Wi, bon chak moun k ap sot nan vilaj la arete yo fò yo bay kòb. Egzanp, lapolis, egzanp, tout kout bal k ap tire sou Bisantnè. Èske ou janm tande yo arete yon nèg a zam? Non, si w arete yon nèg 5 segonn, ou sipoze di wi, n arete tèl nèg, men tèl zam nou jwenn sou li. Pou w arete m, ou pa jwenn zam epi w di yon nèg 5 segonn ou arete. Ebyen moun sa li menm, a men l li konn ap goumen a cha, moun ou arete a? Ebyen, jodi a kijan nou wè peyi a mesye? Bon nou wè peyi a tèt anba. A leta k ap mal dirije. Ebyen, e nou menm nou pa deside goumen san lèzam, nou pa deside bese lèzam. Bon zam gen la yo, pakèt bèl zam yo ye. Moun gen la yo, pakèt bèl zam yo ye. Moun ki renmen zam e moun ki gen vye zam ou ye. Wè. Sa e bèl zam, gade pou wè. E bagay nèf m gen. E moun ki gen zam ou ye, ki renmen zam, moun leta bay zam. Nòmal, pa nòmal. Vilaj de Dye gen 3 ekip. Nòmal, bagay la oh oh. Wi, e menm yo menm nan, menm 5 segonn nan. Men ou konnen gen premye, gen dezyèm, gen twazyèm. Oh oh. Non, Manno. Ok. E 5 segonn. Sa fè mwen pou nou pale sou bagay. Sosyete a plenyen anpil. anpil. Lè nou kidnape yon moun, lè yon moun kidnape yon jan avèk nou bat moun yo, nou touye yo. Poukisa? Bon, m pa konn bagay sa yo non. Pa gen pèsonn kidnapin ke nou fèt nan Vilaj de Dye. Non, men di w, mwen di w, gen plizyè kidnapin ki fèt isi an. Men yo pa tande pa, yo resevwa moun ke yo kidnape. E ki temwanye, ki di ke se nan Vilaj de Dye la fèt. Bagay sa m pa konnen yo. Ou pa konnen, trè byen. Ok. Men ou tande, ou di Yo ka jwenn kòb la, e nou menm. Padon? Men ou konn tande ke gen de moun, yo kidnape de moun, yo bat yo epi yo touye yo, ou konn tande sa? Wi, m tande sa. Paske toutan m branche radyo. Ki mesaj w ap voye bay moun sa k ap kidnape moun, epi k ap touye yo, epi k ap bat yo? Ki mesaj w ap voye bay ekip sa? Bon, mesaj m ap voye ba yo menm. Moun ta renmen yo kidnape la, e senatè, depite, nèg ki nan magouj yo. Ou ta renmen ke jisteman se moun sa yo pou yo kidnape? Wi, moun sa yo, sa k pa bat yo, wi. Paske e pa tout moun ki pa bon. Ebyen, ok. Donk ou konseye pou yo ta kidnape moun wouj, se sa ou di m? E pa moun wouj non. M gen moun wouj bò kote m. Ah, ok. Ok. Donk se la se yo pou yo ta kidnape? Sa k pa dwat yo. Wi, sa ki pa dwat yo. Ok. Mentnan, jodi an, ann di peyi a di, bon, ok, yo dakò, 5 segonn, pa gen pwoblèm, y ap aksepte w kòm nenpòt ki sitwayen nan peyi a. Kisa Leta ta dwe fè jodi a pou ou? Pou w ta vini nan yon vi nòmal? Premye sa pou Leta fè, premye sa pou Leta fè, e bagay magouj la pou l sispann fè tou. Wi, men ki magouj, chèf la? Magouj k ap fèt la, imajine w byen. Pandan Pilat nan gè ansanm avè n, lè w gade wè Pilat anndan cha, melanje a lapolis, ap tire sou yon pèp. E gen inifòm. Ou wè sa m di w la, en? Abiye an inifòm, tout bagay nèt. Bon, m pral tounen sou yon ti gè k t ap fèt dènyèman la. Yon ti gè k ap fèt Solèy. Lè w gade wè plizyè cha blende gentan al bay Babekyou ranfò. M kwè l t al bay Iska ranfò tou wi. Ah ok, donk cha blende t al bay Babekyou avèk Iska ranfò nan Site Solèy? Wi, m gen enfòmasyon sa. De gwoup bandi ap goumen, si lapolis pa ka parèt li p ap parèt, si l ap parèt li met lapè. Imajine w byen gè kòmanse fèt. Egzanp, Babekyou li menm ap fè deklarasyon sa. Bon l danje konsa lè nèg yo te ap bonbade l anba e lan cha e lan cha blende la rantre. Wi lan cha. Wi. Ah lach li ye. Si misye pat si misye pat lach, sa l tap fè, misye ta sipoze tou banm vizit depi aswè a lòbe demen si Dye vle. Wi bon m ta renmen misye, bon m ta renmen misye kòmsi rele w pou w di ki pàn li genyen ki fè l poko atake m mwen menm. Pàn li genyen an m ap ede l wi. Wi sèl zam m pap prete l men m ap fè l kado ba l wi. M ap fè l kado ba l pou l vin atake m. Ok, ki rapò w gen avèk Anel Joseph ki pati pran nan prizon kounye a? Bon, m pa gen okenn enfòmasyon de li non. Men Anel Joseph, toutotan l vivan, l ap toujou rete chèf nou. Ok, donk Anel Joseph se chèf nou. Wi. Èske de la prizon etan, nou pran lòd nan men chèf la? Bon, n pa tande l. Nou pa tande misye? Non. Wi, men si l pase yon lòd la, pandan l nan prizon an, n ap egzekite l? Si m tande lòd la, men m pa janm tande l. Si sa rive m tande l, li pase yon lòd, tout sa l di aplike. Trè byen. Trè byen. Ki rapò n gen avèk pouvwa egalman opozisyon? Pa gen nèg politik k avè nou? Nou pa gen okenn moun politik avè nou. Men sèl sa, nou pa gen pwoblèm a pèsonn. N ap tann tout sa k vle vini. Nou pa gen pwoblèm a pèsonn. Ok. Èske yon moun ka antre Vilaj de Dye san pwoblèm? Nenpòt sitwayen? Tout moun ka antre. San pwoblèm? Wi. Yo p ap fouye l, yo p ap vòlè l, yo p ap kase kou l, anyen menm? Non, pa gen bagay sa. Lontan te gen bagay sa sou Bisantnè a, wi. Ok. Men pwoblèm sa nou te vin rezoud li. Kounye a akoz yo wè Bisantnè a pran, machin ap fonksyone, tout bagay ap boulvèse byen. Wè yo vin an bagay separatè. Ok, lapolis ou menm, sa w ap fè? Si kòmsi w bezwen an fason gwoup gang oubyen w bezwen pran tout nèg sa yo, sa w ap fè? W ap sène nèg sa yo, antre pran yo, met pye atè, antre pran yo. Ok, lè w pran wout lè w bare a, kijan w ap fè pran m? Lè w bare a, m ap sot deyò e pèp la k ap sot deyò wi. W ap pran pèp la. Si w bezwen m, antre a cha, met pye w atè, desann vin pran m. Bon, e nan koridò m ye. Gade pou wè. Èske pwosesis remèt sa a nou n ap kontinye avè l? M pa tande. Nou te, alò, m te wè nan laprès ke nou te remèt yon ame, yon machin. Èske operasyon sa a remèt lan, kòm kontinye remèt sa nou gen nan men nou, n ap kontinye avè l? E sèl li n te gen nan men nou, nou remèt li. Ok. Donk pa gen lòt machin nan vilaj la? Non, si n te gen, lapolis t ap vin pran l. Non, men gen ant vin pran avèk nou menm nou deside bay. Gen de bagay diferan. Non, ebyen sa n te, ebyen sa n te leve men vin bay. Ebyen, ok. Ki rapò ke nou gen avèk Gran Ravin? Èske nou gen rapò? Gran Ravin li menm menm, bon m ba sa m ta di. Nou se Gran Ravin, Gran Ravin se nou. E menm nou menm nan. On moun ou gen pwoblèm ak Gran Ravin, ou mèt tou konnen ou gen pwoblèm avè nou. Ebyen, èske nou son sèl? Wi nou fon sèl. Bon, jan m wè bagay la pral ye la, gen de gè, m pral tcheke Ti Lapli la, m pral antre nan gè sa yo wi. Paske jan m wè peyi a ap dewoule la, m wè kolòn ki bat, m wè gon pakèt geto Babekyou li gen lè anvi met pye sou yo, pa di anyen. Depi l kontinye menm jan, n ap travèse lanmò a tande. Donk depi Babekyou kontinye menm jan, l ap atake misye? Wi, m pral pi pre l, m pral pi pre pou m ka byen jwenn avè l. Kòm ou wè Babekyou bezwen nou, li pa, li pè vin pran nou, nou menm nou pral, nou ka al jwenn li kote l ye a. Wi, 5 segonn. Ou soti Vilaj de Dye pou vin Dèlma 6, mon frè, m pa ba w manti. E ou fè wi la. Enben wi, enben geto k anfas li yo menm, yo bò kote l wi. Se li m bezwen, m ap pase kote pou m pase a pou m jwenn li. Enben, èske jodi an, ekip Vilaj de Dye a ke ou menm ou nan tèt li tou, e nou konn opere tout kote, nan Petyonvil, e si gon bagay pou nou regle, nou regle l, nou ka fè sa nenpòt ki kote? Nou opere tout kote, ki jan? Non, e di ke nou pa sèlman rete nan Vilaj de Dye. Non, gade pou wè. Gen de fwa nou konn anvi flannen, nou pran lari a, n ap flannen tout kote, ou pa ka di opere. Pa gen kote n pa ale non, peyi a e pou nou li ye. Ok, di nou tout kote. Tout kote. Èske nou gen chita pale avèk komisyon ki ap travay sou dezameman an? Èske nou chita avè yo, yo abòde nou pou nou nan lojik pou nou ta remèt zam ki nan men nou? Bon, gon sitwayen m pral fè n pale avè l lè fini, patnè k jere sosyal nan zòn nan. E li k ka reponn kesyon sa. Dakò, ok. Dosye kowonaviris, 5 segonn. Kòman nou jere sa anndan vilaj la? Bon, jan m wè a la, m panse tout moun vilaj gen kowona, wi. Oh, bon m wè yo pa vle yo pa vle yo soti, yo bare yo. Men m panse tout moun gen kowona nan vilaj la, wi. Izole yo, ok. Ebyen, nou wè nou pa fè okenn kanpay de sansibilizasyon nan mitan yo. E kisa nou fè nan sans sa? Bon sa n fè? Nou ret net. Bon leta, e li k chèf, e li k mèt, e li k ap fè tout bagay li. Men, m garanti yo sa. Wè si nèg yo kontinye bagay separatè yo a, n ap moutre yo yon bagay. N ap fè 4, n ap bloke, n ap pran 4 depatman. Wè pòtay, pòtay p ap fonksyone. Wè la m ba yo, m ba yo ti legen. Wè sa m di w la, en? M ba yo ti legen, yo mèt fè sa y ap fè a. Wè sa m di w la, en? Enben, ok, nou byen kontan pale avèk ou, donk, 5 segonn, m mèt pase nou, donk, moun ki responsab sosyal la sou kesyon, pou nou pale avèk li sou kesyon dezameman, kòman apwòch yo te ye. Wi, gade pou wè, m ap mande w sèvis wi. Alezi. Rele Babekyou, di si l gen pwoblèm, ki pwoblèm li gen pou n ka ede l. Tande, Babekyou ap tande la, voye tout mesaj ou gen pou Babekyou, mèt voye mesaj la pou misye dirèkteman. Ok, men sa m ap di l. M santi e pwoblèm bal li genyen. Di Babekyou l mèt vin, m ap voye bal pou li pou l atake m. Men m ta renmen kòmsi lè l ap vin atake m nan pou l desann cha, pou l pa fè menm jan a polis yo kanpe sou cha tire, pou l met pye l atè. Paske pou match jwe, fò tou lè 2 ekip yo sou tèren. Fò 2 ekip yo sou tèren. Wi. Ebyen ok. Ki mesaj ou ta voye ba tout jèn gason nan peyi a? Jèn gason avèk jèn fanm nan peyi a? Ki mesaj ou gen? Bon, mesaj m ap voye a la, e apre bagay kowonaviris la m ap voye. Paske bagay kowonaviris la ap ravaje moun la. Paske anpil rimè ap kouri, wè sa m di w la. Paske jan m wè a la, m repete l ankò, tout moun vilaj genlè gen kowona. Ebyen dakò, mèsi anpil, mèsi anpil. Ebyen ok. Mwen pase. Men koze. Ok, ok, ok. Se konsa bagay la ye. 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 Ranje kò, ranje kò. Ban m de avè l. Ban m pran limit dèyè w. M ap di w lè w prè. Lè m ap prè. Met prete kote m ap prete. Ok. Ale non. Oh. Ban m pran imaj sa byen kounye a. Vwala. Vwala. Timoun dezòd. Timoun dezòd. Timoun dezòd. Ay, pa krapo, ay. Pa krapo, ay, men. Gade, men. Gade, men. Pase nou, men. Ay, men, gade, men.